De aktris ke mwen twouve ki vrèman pwofesyonèl. E jodi an se video sa mwen pote pou ou, ou ka wè figi yo, mwen pral kòmanse pale, ou pral konprann nan ki manyè, nan ki kontèks ke mwen di yo vrèman pwofesyonèl la. Hello la team, kijan nou ye? Mwen kontan antre lakay ou avèk yon lòt video. Tout avan m kòmanse, m ap di mèsi ak tout ansyen abòne m yo ki toujou like, pataje, kòmante e ki voye moun vin abòne. Yon lòt gwo mèsi espesyal a chak nouvo abòne ki sou chanèl la, m ap pwofite di nou byenveni sou chanèl Dede Francita. So, m ap vini avèk video a, ou menm ki pako abòne ak chanèl lan, peze kote ou make subscribe, subscribe ou s'abonner an sou chanèl pa m nan e peze ti desen klòch la, konsa w ap ka resevwa chak video ke mwen fè. Ou pale twòp Dede, ann antre nan intro a. Fame Studio. Ok, m ap kòmanse avèk yon bèl jèn fi ki gen anpil talan, ki vrèman bèl, ke nou ka wè ki jwe nan anpil feyton ki fè non yo, anpil feyton ke nou te obsede, nou pa ka tann chak lè yo lage yon epizòd, nou gade yo de 1 a 59 oubyen de 1 nan konbyen nimewo ki te genyen an. Se yon jèn fi ke mwen renmen anpil e san pa kache, depi yon feyton gen jèn fi sa ladan l, mwen toujou pran tan m pou m gade plis pou li paske m konnen a pral gen bagay. Jèn fi sa, non li se Tania Joseph, se yon jèn aktris ke ki pa enkoni pou nou, se pa sou chanèl mwen nou pral vin wè figi l, paske se yon jèn aktris ki fè non l nan feyton, nan sinema. Èske feyton se sinema m pa konnen, ki fè non l nan sinema. Mwen di ke li pou mwen, li se yon aktris ki vrèman pwofesyonèl. Nan ki sans mwen di li se yon aktris ki vrèman pwofesyonèl la? Pa sèlman paske li byen jwe, nou tout konnen li gen anpil talan. Bon, mwen gen dwa pou mwen li gen anpil talan, nan je yon lòt li pa gen anpil talan. On est différent, on a des concepts très très différents. Pour cela, m ap di pou mwen menm, mwen wè li vrèman gen anpil talan. La mwen wè l trè pwofesyonèl, paske lè l ap jwe yon wòl, li jwe l byen. Ann ale pi lwen. Nou ka remake nan tout aktris ki fenk ap vini yo, èske fenk ap vini? Ti fi ronje bouch yo, pa fenk ap vini. Nan tout aktris nou fenk tande non yo a, e Tania Joseph pa youn ladan non, men se yon moun li grandi, li pran san l, li grandi. Li fè l piti pou l grandi. Sa mwen vle di pa la, se pa yon aktris nou tande non li, fò l fè yon buzz, oubyen fò li vin kòm, m pa konnen jan m ta di a, fò li vin chache zen pou moun ka pale de li e pou l ka fè non l. Hey tifi, virgule. Se yon aktris ki travay di, li nan feyton tout moun. E banm, sa fè nou wè mwen pral mete Fedna kòm dezyèm, se paske de moun sa yo, so mwen twouve yo trè pwofesyonèl paske Fedna travay avèk Tania Joseph, Tania Joseph travay avèk Fedna nan chak feyton, e Tania Joseph tou travay avèk ex Fedna, nou konnen ki se mesye Ricardo Nelson, Strong, se non sa nou pi konnen. Tania Joseph travay avèk yo tou lè de. Donk se yon moun ou wè li neutre, m pa konn si an background li pale, men ou pap wè l moute li vin di Fedna ou pa te sipoze oubyen li moute pou l di Strong ou pa te sipoze. Se fim l ap jwe li jis konsantre l, li jwe fim. Ok, kòm majorite nan nou, nou pa ba sa pou n bay valè, valè. Wouch tifi, ayayay. Nou pa ba sa pou n bay valè, valè. Donk, à mes yeux, mwen deside mwen menm, mwen onore Tania Joseph kòm aktris ki pi pwofesyonèl pami pakèt lòt aktris m wè k ap vini tankou pèpèt mayi yo. Wouch, tifi oo! Tifi ti bouch ou. Gen pakèt aktris k ap vini tankou pèpèt mayi, fò yo fè bòz sa, fò yo joure sa, fò yo joure sa, pou yo parèt, k ap chache vizibilite, k ap atire moun avèk de bagay ki pa menm ap itil moun anyen, ke yo poze san yo grandi. Tania Joseph pa nan bagay konsa. Se pou la rezon ke nou pa fouti tande non Tania Joseph si, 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 si. Bravo ma chérie, je t'aime beaucoup. Si gen 15 moun ki renmen w konnen mwen nan 15 lan. Je t'apprécie beaucoup parce que ou montre ke vi. vi an pa fèt sèlman pou jwenn echèl la, ou pa fòseman desann oubyen pèdi dinite w, oubyen fè de bagay aprè w ka regrèt, men ou travay pou rive kote w rive an, ou travay pou fè non. Ok, donk se pou sa mwen twouve mwen menm, li se yon aktris ki vrèman, vrèman pwofesyonèl. Li travay ni ak Strong, li travay ni ak Fedna. Ok, li pa joure youn pou lòt, li pa kraze youn pou lòt. Li pa bezwen konnen se fim l ap jwe, l jwe fim. Anmède li. Se fim l ap jwe, li jwe fim ni fini. Ok, m wè lè l ap bay love, li ba ni Strong love, li ba ni Fedna love. Ok, li ba tou lè de love. M pa konn wè li jan moute pou li kòman rele youn, pou l desann youn, pou l moute lòt, pou l moute lòt, pou l desann youn, li fè ti afè li, li rete nan ti kòman rele l. Ok, se sa l ta sipoze ye wi pafwa lèzamou. E pa paske yon moun lènmi yon moun w al lènmi a yon moun, lè sa w vin tounen yon woy m p ap di bagay la, ou vin tounen yon mwatye moun, ou tounen yon makandal. Ok, donk mwen menm se pou sa. Mwen ba li 10 sur 10 pou sa pèsonalite. Nou pral pase pran Fedna. Nou pran la belle Fednaelle, la jolie minou, Fednaelle. Poukisa mwen mete li tankou yon aktris ke mwen wè mwen menm ki trè pwofesyonèl? Se paske mwen pral prèske pale nan menm kad Tania Joseph lan. Li konnen Tania Joseph ap travay avèk, gen pa travay non, an kolaborasyon tou gen nan kèk feyton avèk Strong. M gen enpresyon li toujou nòmal avèk Tania, li toujou alèz ak Tania e yo gen lòt feyton y ap soti ansanm, sa pa deranje l, ou konprann? Sa vle di li konprann, li pa melanje vi pwofesyonèl li twòp avèk vi lòt sa nou konnen yo. E si nou wè sa mwen di an, li jis fokis li sou kapasite, sou talan yon moun. E mwen wè l fè sa anpil pou lòt aktris, aktè ke li te nan, lè li te nan, kòman rele lòt pwodiksyon an ankò, Wilmix, lè li te nan pwodiksyon sa, menm si li pa jwe ankò pou fason e pou rezon pa l, nou toujou wè kote l ap sipòte lòt aktris, aktè yo, swa l ap mete chanèl yo pou moun al abòne avèk yo, swa l ap mete foto yo, lè fèt yo, swa nou wè, vwala, se yon moun ki konprann lè yon moun vle avanse, e se yon moun ki kwè, vwala. Le mot, j'étais en train de chercher ce mot, ki kwè nan talan moun. Li kwè nan talan moun, donk li ba ou vizibilite an. Anpil moun tou, wi ti fou pral pale kwochi nan pati sa tou, pwofite akoz de vizibilite Fedna genyen, so yo pwofite pran wilib. Anpil moun ou t ap di Dodo oubyen anpil aktris. Anpil aktris tou, anpil lòt aktris. Wi, e sa w t ap di, e pa moun. Wouy, ti fi sa o! Anpil lòt aktris tou pwofite e pran vizibilite tou. Bon, nou konnen, bon, c'est le monde. C'est ainsi, hein. C'est ainsi, c'est le monde. On doit faire ça comme ça. Voilà. Paske li rale talan met kote l. E w ap wè depi moun nan antre anba vant li nan staff li, donk moun sa pa tou soti. Moun nan tou rive, moun nan tou atis. Sa nou ka di l, ok? Sa nou mèt di l de li. E sa fè pafwa, e moun nan te mèt gen yon defo, pafwa gade sa li gen a lenteryè la. Pafwa gen yon sitiyasyon moun nan ye, sitiyasyon sa anpeche li montre moun li ye vrèman. Hein? Paske moun nan oblije nan yon sitiyasyon e siempre li oblije a la defansiv, li oblije an atak l ap siveye. Donk nou pa ka vrèman wè ki vrè pèsonalite moun nan gen. Sa mwen twouve li vrèman pwofesyonèl. Li gen dwa di ok, bon sa rive m pa kay, kòm mwen vin vrèman popilari, m vrèman popilè, m pa mete tèlman moun kote m pou bagay. Li travay an pwof, sa se yon travay yon vrè pwofesyonèl. Gen moun k ap di, sa ti fi sa ap di la, e de koze pou sa pwofesyonèl la, yes, yon pwofesyonèl wè kalte talan ka yon lòt moun. Sa se yon pwofesyonèl ki ka wè l. E yon pwofesyonèl ede yon lòt moun grandi. Donk se nan sans sa mwen menm mwen wè ke Fedna François se nan koze feyton, se yon vrè pwofesyonèl. Je l'adore pour ça. J'adore pour ça, je l'adore Dédé. Je l'adore pour ça. J'aime cette femme pour ça sèlman paske ou wè li fè moun grandi e l pa wont pou l ba w vizibilite, l pa deranje, e pa pa wont non, li pa deranje pou l ba w vizibilite, Li pa kòmsi jalouz, paske gen de moun depi w nan antouraj yo, yo sèlman fè w ap parèt. En en. N ap wè tout medam ki kole sou Fedna yo se medam ki tou, yo tou moute. Yo tou moute. Kole sou Fedna kèlkeswa nan fason, yo tou moute. Ou konprann? Bon, mezanmi m ale bouch mwen fè m mal m pale twòp. N ap wè pou yon lòt videyo.